Bonswa ankò tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, nou retounen avèk yon lòt videyo pou ou ankò. N ap mande w si w potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, epi kite yon like sou videyo sa, yon fason pou n ka toujou jwenn ankourajman pou n pote plis videyo pou ou. Tankou w ka wè l nan tit videyo a, se de sa menm nou vin pale. Mezanmi, Christie fè yon gwo deklarasyon ki ta pwouve ke li pa zanmi Fednaelle ankò. Ebyen, kòm nou te konnen nan tan sa yo, anpil pawòl, anpil ap fèt, di ke yo voye trèt Fednaelle nan staff li ankò, ebyen, yo te sispèk se Christie, ebyen, avèk anpil bagay ki vin ap poste, anpil pòs ki ap fèt, ta sanble konfimasyon an fèt. Christie ki fè kèk pòs ki t ap onore Ricardo Nelson, anpil moun te kòmante mal, anpil moun te kòmante byen tou, yo te di ke ta sanble Christie trèt Fednaelle, kòman li fè ap onore Ricardo Nelson konsa, or se zanmi Fednaelle li ye. Ebyen, gen moun tou ki te di, sa pa anyen, moun nan gen dwa chwazi bay moun li vle respè, li bay moun li vle love. Sa pa t rete la pou anketè yo te chèche konnen kisa ki genyen touswit aprè yon pòs ke Milova te fè. Mezanmi, nou pral wè avan ki pòs ke Christie te fè a, pòs ki te bay anpil pawòl anpil, kote li t ap onore Ricardo Nelson e moun yo te dekòtike l tou. Mwen menm m pral di nou ki remak mwen fè sou pòs la, moun yo te konprann kèk bagay. Ebyen, pòs sa li menm te mete anpil pale anpil, mwen menm tou lè m te wè l la, m te di ta sanble gen yon bagay k ap vini, kisa ki kache? San n pa pèdi tan, ann antre nan pòs la. Christie te di, À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Ces choses doivent arriver pour différencier les véritables héros du lot. On n'éteint pas un Dieu en le crucifiant, on attise seulement la lueur de sa gloire. Epi l tag Ricardo Nelson. Mezanmi, mwen menm sa mwen wè, ann dekòtike tèks sa an kreyòl. Li di konsa, depi ou venk san peril, sa vle di depi w fè, depi w genyen san fòse, triyonfe w la, li menm li p ap gen glwa. Lè w gen viktwa w la, sa p ap itil ou anyen, li p ap bèl oubyen yo p ap konsidere l bèl paske li p ap gen glwa. Sa se premye fraz la. Li di bagay sa yo, di ke bagay sa yo dwe rive pou ka diferansye veritab ewo yo pami lòt yo. Li di tou ou pa tiye yon dye pandan w ap krisifye l, ou sèlman eseye jwenn fason glwa li an. Ok, ou sa te fè anpil pale anpil, mwen menm tou mwen te santi li gen yon bagay ki kache dèyè l. Ebyen apre pòs sa, Milova ta pral fè yon pòs ki ta pral ogmante bagay yo, ki ta pral fè santi mistè yo. An nou li pòs Milova ke li te fè, li te met yon foto li menm ak Fednaelle, ann li pòs lan. Bay tèt ou valè, son. Sa ta fè konprann ke pou Fednaelle aprann distenge moun ki zanmi l ak moun ki pa zanmi l, tankou jan nou ka wè l nan pòs la, nou ka al gade sou Instagram Milova tou, n ap jwenn li. Mezanmi, apre pòs sa, te gen anpil pale anpil, li te di Fednaelle, si yon moun gen yon bagay pou ajoute, vin nan bòks mwen. Ok? Apre pòs la, li te ekri sa anba l tankou n ap gade la, li fin tag Fednaelle, epi li di si yon moun gen bagay pou ajoute, vin nan bòks li. Ebyen guys, se konsa moun yo te kòmanse kòmante pou di kisa ki kache, ki mistè. Ebyen apre sa, Christelle li menm te fè yon pòs. Li te fè yon pòs pou l pale, pou l di sa l santi, e se gwo deklarasyon sa ki fè santi ke li pa zanmi Fednaelle ankò. Men pòs la devan je nou la, ban m li pou nou. Travay plis pou w okipe tan w, siveye fiti ou pandan w nan prezan w, bat pou w vole ak pwòp zèl ou, koz se pa tout lè w ap jwenn lawouze vwazen pou w galope, kwè nan sa w ka bay tèt ou olye de sa moun ka ofri w. Pliye plis ke w veye, ankouraje plis ke w divize pou w renye. Di sa ki verite ka blese, men l pa janm sifi pou tiye. Defann moralite ka oblije w chanje zanmi pou ènmi, pou men valè l pa janm chanje difikilte w sòti. nan refleksyon ou moralite w jistifye degre stipidite w. Mezanmi se yon gwo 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 deklarasyon. An nou fè remak, an n gade ki mistè ki kache, an nou gade, an n dekòtike pòs sa. Mwen menm à première vue kisa m wè? Mwen wè Christie di travay plis pou w okipe tan w, siveye fiti w pou pandan w nan prezan w, bat pou w vole ak pwòp zèl pa w san w pap eseye bese lòt moun. Ok, sa vle di mwen menm sa m panse Christie di ke Tout pale anpil kap fèt yo, tout pale, tout sa Fedna ap fè, ann lage bagay la jan l ye a, se pou l rabese lòt, pou l pran li menm, pou l pran nivo pa l. Li di travay plis pou okipe tan w ak fiti. Mezanmi, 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 bagay sa li menm, m ap kite nou al wè pòs la, m ap kite nou gade pòs la, pou n wè kisa ki di, pou n wè kisa yo di, pou n wè ki analiz nou ka tire. Ebyen deklarasyon sa li menm fè konprann ke Christie li menm li pa zanmi Fedna el ankò al gade anba pòs la lap di ou ka chanje zanmi yon bagay konsa al gade pou nou wè sa map di a ebyen guys Fednaelle avèk Christie dozado kounya se bagay ki grav. Men map di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa, mèsi paske nou pral patajel epi nap abòne, mèsi ou menm ki deja fè sa yon gwo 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 mèsi. E ou menm ki pral fè sa tou, nap di w byenvini sou chanèl la, ou pap regrèt siw abòne. Mèsi, mèsi anpil anpil, mwen renmen nou anpil, mèsi, babay.